kraze kamyonèt la. Non, m pa fè videyo. Sa se. Fè yon ti segonn. M ap. Se sou kamyonèt sa yo pran. M pa fè videyo, m pa fè videyo. M pa fè videyo, m pa fè. Men poul yo, men pyès poul yo. Yo kòmanse ba yo. Sa se kamyonèt la. Non, m pa fè videyo. Sa se. Fè yon ti segonn. M ap. Se sou kamyonèt sa yo pran. M pa fè videyo, m pa fè videyo. M pa fè videyo, m pa fè. Men poul yo, men pyès poul yo. Yo kòmanse ba yo. Retourner policier. Yo, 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 leve tèt ou. Kòmandan. Wi, kòmandan. An ijans. Plere a, plere a, vin jwenn nou an ijans, kòmandan. Wi. Nou pa ta ka sove vre mesye. Talè m ap, talè m ap. Jan de konbinezon sa yo. Wi. Jan de konbinezon sa yo mesye. M di w talè. M di w talè. Ou pa ka. Komisè. Ou pa ka poze. Ou pa ka. Yo, retire mwen menm. Yo. Gen yon bagay n ap di la, afè pa ka kontwole a se rans. W ap kontwole l pa, paske chak sa yo konn konbyen gen ladan l, epi w ap konn kantite a. Rapid. Chak sa yo gen 10 grenn. Yo gen 10 grenn, pou nan w ap kantite konbyen plakèt ki la. Ya. W ap konn konbyen gen ladan l. W ap konn konbyen milye ki la. Bonjou, bonswa fanatik madam Rachel yo. Kòman nou ye? M vin salye nou jodi a. Se dènye mwa nan ane a. Mezanmi, m kapab di nou bòn ane, sante, pwosperite pou tout moun ki wè dènye jou sa a ki pral rive premye janvye 2024. Bon, mezanmi, an nou gade videyo sa a avèk mwen. 2024 la tout moun ap mande lapè pou peyi Dayiti sitou, paske tout kote boulvèse se vre. Men ka pa nou an pi grav, li tankou l pa gen solisyon. Nan ki sans ou wè l pa gen solisyon? Se Ayisyen k ap fè peyi a mal. Ayisyen ki se pitit tè a, ki se menm nou menm nan, se nou menm ankò k ap kraze tèt nou ankò, se nou menm ankò k ap tiye tèt nou ankò, se nou menm ankò k ap touye pwòp fanmi nou, pitit, vwazinay, tout moun ki bò kote nou. Mezanmi, ann gade videyo a pou nou di m kisa nou panse. Chak moun kapab kite kòmantè yo anba videyo sa pou nou di m Èske se bal avèk zam sèlman ki la pou moun fè biznis? Mezi bagay mwen Ayiti manke pou moun ta achte pote vann Ayiti. Kèlkeswa moun ou ye a pa gen anyen ou pot Ayiti kounye a ou pap vann li. Men zam nan avèk bal la mezanmi li detwi nou twòp. Mwen sispann biznis sa. Moun ki rayi peyi a. M pa konnen, m pa kwè sa Ayisyen non. Ayisyen rayi peyi a, men èske se yon lòt nasyon k ap pran tèt nou ki kite nou ap fè travay sa avèk peyi a? Tout moun ap mande lapè, tout moun bouke avèk tout sa k te pase yo, n ap mande Bondye pou 2024 la pa 2023. Men jan m wè bagay la ye a. Videyo sa m ap kite pou nou an, gade pou nou wè èske ap gon chanjman pou nan fen mwa sa ki se mwa desanm, pou yo kenbe pil bal sa yo la dèyè on ti kamyonèt, moun nan pran pretès se poul l ap pot ladan l. E moun ou wè ki resi kenbe sa, se yon bagay ki mal pase, pase l ap fèt lontan. L ap fèt lontan konsa, se yon kout dwèt, se yon bagay ki mal pase ki fè nou dekouvri ka a. Men, anpil bagay pase sou nou la ke nou pa konnen. An de fwa nou wè jan yo kraze baryè fwontyè a pou yo antre avèk machandiz ke pèsòn pa janm konn kisa yo pote, tout ladan l. Paske biznis sa a, se yon biznis Ayisyen renmen pou detwi pitit peyi a, pitit tè a. Mezanmi, nou mande lapè pou 2024 la. Mezi bagay ki la pou vann, moun yo pa gen papye ijyenik, yo pa gen savon twalèt, yo pa gen anyen ti chanpou pou yo lave cheve yo, yo pa gen anyen pou yo viv, pa gen manje, pa gen lwil, tout bagay chè nou peyi, pa gen anyen ou pot vann nan Ayiti, li p ap vann kòm yon bagay moun yo bezwen pou yo sèvi. Pou nou kole la, zam, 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 pou nou pot ap desann konsa. Mwen menm nan pou yon bagay ki fè m mal konsa. M chaje bagay la pou m ta voye nan peyi m bay fanmi m. M pa kapab voye l paske m pa wè mwen k pral te pou yon bwat. Ale wè madichon, madichon giyon, pèvès sa yo kapab ouvri bwat moun mete zam mete bal ladan l. M ap di nou pran prekosyon ak tout moun k ap voye bagay desann Ayiti mezanmi. Paske moun sa yo p ap kite biznis sa. Pa gen leta nou tande Guy Philippe pral fè yon travay. Meyè travay pou ta fè pou nou pou peyi sa Guy Philippe si vre w vle ede peyi a se bare wout zam sa pou pa antre Ayiti avèk pil bal sa. Revolisyon pakèt tèt zam kanpe anlè sa yap toujou bezwen bal paske tèt fè a pa kanpe anlè sa l pa gen bal ladan. Donk ou menm si ke w pral fè revolisyon se tèt zam sa k pral kanpe anlè wap toujou bezwen bal ou pap kapab sanksyone machandiz sa yo k ap antre nan peyi a ilegal nenpòt ki jan peyi a ap anvayi avèk bal kanmenm paske bout fè ak nan men w nan w ap toujou bezwen bal pou met ladann mezanmi nou mande se lapolis sèlman ki gen otorizasyon ki pou gen bal pou yo ta sèvi peyi a bouke avèk bagay sa letènèl nou pa kapab ankò map di nou mèsi fanatik mwen yo gade videyo a pou nou wè mechanste pwòp mechanste ayisyen toujou kenbe jiska dènye minit nan ane a dènye mwa a pou wè mechanste ap fè peyi a toujou babay fanatik madam Rachel. Bonjou bon. Talè, ou pa ka, komisè, ou pa ka ou pa ka. Yo, retire mwen men. Yo. Gen yon bagay n ap di la, afè pa ka kontwole a se rans. W ap kontwole l pa chak sa yo konn konbyen gen ladan l epi w ap konn kantite a. Rapid. Chak sa yo gen 10 grenn. Yo gen 10 grenn. Kounye a w ap kantite konbyen plakèt ki la. Ya. W ap konn konbyen ki gen ladan. W ap konn konbyen milye ki la.